Byenvini sou chanèl Ciné Réalité, yon chanèl ki la pou pale de diferan aspè ki genyen nan kèk fim oubyen nan kèk seri ou gade pou ede w wè kèk reyalite ki genyen ladan yo. Konsa w ap kapab pi byen konprann e pi byen apresye fim ou gade yo. Epi n ap pote pou ou kèk eleman k ap fè w wè kijan fim sa yo ka ede w konprann kèk reyalite ki genyen nan peyi yo fèt la. N ap mande w pou w klike sou s'abonner oubyen subscribe pou w ka abone a chanèl nou an si w potko fè sa. Epi peze ti desen klòch la pou w ka toujou jwenn videyo nou yo lè n lage yo. Pou yon moun reyalize yon bon fim, li dwe sèvi ak mwayen li dispoze pou l chwazi bon aktè pou jwe fim li an. Nan lemonnantye, fim ki fè plis siksè yo se fim aktè yo ak aktris yo se moun yo byen triye, moun ki gen anpil talan pou sa. Nan yon fim womantik, pafwa yo konn chwazi de moun ki ansanm toutbon pou jwe wòl yon koup nan yon fim. Sepandan, tounaj la konn pa dewoule jan yo te prevwa a, e menm gen tounaj ki konn gate oubyen kanpe akoz dram sa yo. Nou reyini pou ou 10 pami koup sa yo. Ebyen, jodi a nou pote pou ou Top 10 relasyon aktè ki kraze nan yon tounaj fim. Nimewo 10, Milo Ventimiglia ak Hayden Panettiere, seri Heroes. Milo Ventimiglia ak Hayden Panettiere te rankontre pandan tounaj seri Heroes la. Yo te arive fè 2 zan renmen. Apre sa, yo te oblije kite akoz mezantant ki te gen antre yo pandan tounaj la. Poutan, sa pa t anpeche yo te kontinye tounaj la rive jis an 2010, byenke yo pa t ansanm ankò. Nimewo 9, Jennifer Garner ak Michael Vartan, seri Alias. Depi lè Jennifer Garner te kòmanse jwe wòl Sydney Bristow nan seri Alias la, li te gentan gen yon relasyon ak Michael Vartan, aktè ki renmen avè l nan seri a. Vin rive ke, apre kèk pwoblèm yo te vin genyen, yo te oblije kite toutpandan yo toujou konsève yon relasyon amikal. Nimewo 8, Kaley Cuoco ak Johnny Galecki, seri The Big Bang Theory. Kaley Cuoco ak Johnny Galecki te gen yon relasyon an kachèt pandan plizyè mwa nan tounaj seri The Big Bang Theory. Apre 2 zan renmen, yo te vin deside kite, byenke yo toujou rete zanmi jiskaprezan. Nimewo 7, Nina Dobrev ak Ian Somerhalder, seri Vampire Diaries. Pandan tounaj seri Vampire Diaries, Nina Dobrev ak Ian Somerhalder te ansanm nan reyalite a. Dayè, se nan tounaj sa yo te rankontre. Men, finalman, aktris la te deside kanpe relasyon an paske l pa t vle melanje vi pwofesyonèl li ak vi prive l. Nimewo 6, Richard Burton ak Elizabeth Taylor, Qui a peur de Virginia Woolf? Richard Burton ak Elizabeth Taylor se yon koup aktè ki t ap evolye nan peyi Kanada nan fen ane 1900 yo. Lè Richard Burton t ap marye ak Elizabeth Taylor, yo chak te fèk sot divòse ak ansyen moun ki te nan vi yo a. Elizabeth te youn nan pi gwo aktris epòk li a. Men, li se youn nan moun karyè l fini mal paske akoz konkirans ki te gen nan epòk sa ki te gen anpil nouvèl aktris ki t ap parèt, gwo pwodiksyon yo te vin bliye manmzèl nan pwojè yo. Lè l te wè yo prèske pa janm rele l nan okenn kasting fim ankò, li tonbe manje e bwè san kontwòl jiskaske l vin gwosi. Epi finalman, Richard Burton divòse avè l pandan tounaj yon fim ki rele Qui a peur de Virginia Woolf? apre 10 an maryaj. Nimewo 5, Eva Peters ak Emma Roberts, Adult World. Eva Peters ak Emma Roberts te gen yon relasyon pandan tounaj fim Adult World. Men, relasyon yo an te jwenn anpil difikilte, sitou youn te konn tire kou sou lòt. Plizyè fwa yo goumen. Emma te menm rive kase nen misye. Poutan, sa pa t anpeche yo te fiyanse e menm marye annapre. Men, malgre sa, yo te arive divòse kanmenm kèk tan apre. Nimewo 4, Orson Welles ak Rita Hayworth, La Dame de Shanghai. La Dame de Shanghai, yon thriller ki te soti an 1947, se yon fim ki te make epòk li. Rita Hayworth, youn nan pi gwo aktris epòk la ke Columbia t ap pwodui, se te madanm Orson Welles, ki se alafwa reyalizatè e youn nan aktè fim nan. Lè tounaj fim sa te kòmanse, de moun yo te gen pwoblèm nan relasyon yo. Yo te menm vle divòse, men yo potko deside. Pwoblèm yo te kontinye jiskaske tounaj fim nan fini. Epi se lè fim nan soti, spektatè yo te vin aprann ke de moun yo divòse finalman. Fim sa ki tankou yon imilyasyon oubyen yon kado de rupture ke Orson Welles te ofri Rita Hayworth, pou fason Orson te imilye pèsonaj Rita te jwe nan fim nan, se yon chedèv ki make ventyèm syèk la. Nimewo 3. Tom Cruise ak Nicole Kidman, Eyes Wide Shut. Tom Cruise ak Nicole Kidman se youn nan koup aktè marye ki te pi medyatize Ozetazini. Kolaborasyon yo nan fim Eyes Wide Shut, ki se dènye fim nan karyè Stanley Kubrick, yon gwo reyalizatè, te fè buzz nan lemonn antye. Yo toulede te bon zanmi ak Stanley Kubrick ki te arive mouri pandan tounaj fim nan. Epi apre ensidan sa, Tom Cruise ak Nicole Kidman divòse. Anpil moun panse se akoz lanmò reyalizatè a yo te divòse. Men de moun yo demanti sa, byenke yo pa janm bay plis detay. Nimewo 2, Jean Dujardin ak Alexandra Lamy, Les Infidèles. Les Infidèles se yon fim dramatik e komik ki te reyini Jean Dujardin ak Alexandra Lamy, yon koup marye fransè. Yo te antann yo byen pandan kòmansman tounaj la. Yo te enkane wòl yon koup k ap degrade akoz youn ap twonpe lòt. Anfèt, yon fim rete yon fim, yon tounaj rete yon tounaj. Poutan, sa pa t anpeche ke de moun sa yo te arive pèdi konfyans youn nan lòt. Tèlman yo chak te byen jwe wòl pa yo nan fim nan antanke yon koup enfidèl, youn te vin doute de lòt nan reyalite a. Sa vin fè ke alafen, lè fim nan pral soti, yo divòse. Paske, pou jan youn te wè lòt aji nan fim nan, malgre se te yon fim, yo pa t rive gen kouraj pou yo chita ansanm pou yo gad fim sa. Nimewo 1, Brad Pitt ak Angelina Jolie, Vue sur Mer. Brad Pitt ak Angelina Jolie se koup aktè ki fè plis buzz nan 15 dènye ane sa yo. Anfèt, depi lè yo te rankontre an 2004 nan tounaj fim Mister and Missus Smith, yo te enseparab. Poutan, relasyon yo a te vin ap degrade ofiramezi rive nan ane 2015 nan peryòd tounaj Vue sur Mer, ki se yon fim yo jwe ansanm bizarman ki rakonte istwa de moun ki marye ki vle divòse. Apre tounaj fim sa, yo te tèlman gen pwoblèm, yo vin arive divòse 15 septanm 2016. Sa ki pi dwòl nan relasyon de moun sa yo se ke Angelina Jolie deklare ke li pat vrèman vle marye ak Brad Pitt, misye pat fèt pou li e ke se paske misye te ensiste twòp pou yo marye ki fè l te marye avè l. Se te top 10 relasyon aktè ki kraze nan yon tounaj fim. Mèsi poutèt ou te gade videyo sa nou te pote pou ou sou chanèl Ciné Réalité. Abone a chanèl la pou ka konnen lè nou lage videyo nou yo. Bay videyo a yon like, pataje l ak tout zanmi w epi kòmante pou di nou sa w panse.